w di yo. E vrèman vre m ap di w yon bagay. Jeff se yon moun ki li toujou ap pale de wè l renmen w anpil. Wi, li di w sa? Li di w li renmen m? Wi. E pa sèlman l di m sa, sinon li demoutre m sa. Èske li di w sa lontan? Li di w sa lontan oubyen li fèk di w sa? Wi, li toujou di m sa. Toujou, toujou di w sa? E m ap di w yon bagay ke petèt sa pa dwe pale, men m ap di w sa pou w ka wè kijan li renmen w. Wi. Wè pa egzanp misye, wè de ti dam, dènyèman w te gen pwoblèm. Ou chonje w t ap rakonte m ti dam M pa menm vle pale de li ankò, m pa avè l ankò non. Non, men m bezwen esplike w yon bagay ki gen pou a tout sa yo. Wè, Jeff te ban m yon misyon pou m te fè. Sa vle di, pou m te swiv ti dam nan, pou m te konnen kote l rete, kisa l ap regle. Pou l te ka konnen. Se sa m ap di w lan wi, se sa m ap di w Jeff renmen m anpil lan wi. An li ba w wè èske ti dam nan se yon move moun. Se sa m ap di w Jeff renmen m anpil, mwen konn sa. Wi, wi. Oh frè m nan, oh frè m nan, m konnen w renmen m vre frè m. Si w ka fè tout sa yo se paske w gon lanmou nan kè w pou mwen. Wi, wi. Wi, e sa k vin pase, mwen te vin pale ak ti dam nan, mwen m te vin al lakay ti dam nan, e mwen ki te bay Jeff adrès ti dam nan. Wi, wi. Ou konprann sa m di w la? Wi. E m te jis vin dekouvri ke ti dam nan te gon lòt nèg. Yon nèg li te toujou konn ap poste bagay sa yo. Men m kwè bagay sa ou pa t janm wè yo sou estati l ou sou pwofil li paske manmzèl te bloke w pou w te ka pa t wè bagay sa yo. Jeff di m tout sa yo wi, malgre sa m pa tande non. Jeff di m tout sa yo wi. Se mwen menm ki te di l tout sa yo, se mwen ki te ba l tout enfòmasyon sa yo. Ou menm ki bay, ou menm ki bay. Egzakteman. Ou se yon enfòmatasyon? Ou menm ki bay tout enfòmasyon sa yo? Yon misyon m t ap konpli. Sa vle di e pou w ka wè gran lanmou frè w la t gen pou ou. Padon frè m. Frè m nan m mande w padon frè m. Frè m nan, m mande w padon. Wi, li te esplike m tout sa yo. E se nève m te nève sou li. Frè m nan, m mande w padon. Wi. M mande l padon. Ou konsyan de ke ou fè yon gran erè avè l la? Anpil gwo gwo tonton erè, gwo gwo papa erè konsa. Men m panse ke ou pral pale a Jeff pou mwen. Wi, m ap pale a misye pou ou. M ap fè tout sa ki nan men m pou misye ka padone w. Paske ou konnen yon bon moun li ye, l ap padone w. Pale avè l pou mwen. Wi, m ap pale avè l. Mèsi anpil. Wi. Mèsi. Men fò nou ale wi, paske m pa ta vle kite w la. Non ou mèt ale, m ap tann, m ap tann padone a la. E ke non, m pa ka kite w la paske m santi w ap bwè. W ap bwè. Enben si yon bagay pase w la, di m non. Wi. Ou genlè se yon bòn moun tou. Wi, mwen sa. Wi, bon mèt ale m prale. M ap fè yon jan kanmenm m pral lakay mwen. M ap tann padonatasyon. Ok. Men ban m di w, yon kesyon m ta renmen poze w. Èske de sa k pase a la ou aprann yon bagay? Anpil! M aprann anpil bagay. E lavi m chanje. Ok. Lavi m chanje. Ok. M ap pale a misye. Mèsi, pale avè l. Wi. Bon, kiyès sa m pa gen randevou a moun non mwen. Depi maten m pa manje kouman m ap fè ti manje a e lè sa moun ta vin la. Oh! Hey! Kouz kòman w ye la? Cheri doudou. Oh, nouvote wi nan kay la. Wi. Zanmi, bèl tab. Ou bèl wi manmita. Mè wi sèm. Bon, chita la, chita la. Chita. Jan w pa renmen manje, w resi fè manje. Oh! M pa bezwen retire pou ou? Non, non, non. Pa enkyete w paske m pa sou sa, m pa sou manje. Oh, se pa zanmi gentan. Antre non. M byen wi. Oh, ou te vin wè Jeff? Wi, e Jeff m ap chache wi. Ah, ok. Fè pase. Fè chita. Ok, mèsi. M pral rele pou ou anlè a. Ok, mèsi. Wi. E mwen, Jeff. Oh, mwen. Sa k pase? La, m poze te gon, se yon ti dam k ap mande pou yon bagay. Ki ti dam sa mwen? Ou te vin avè l deja la, li, Ah, Estri. Wi, wi, Estri, l anfòm, li se dam sa. L anfòm, ah, l anfòm vre. Sa k sa? Sa fon, sa fon bagay serye avè l, tou pran l. Se bon bagay. Bon, n ap swiv, mwen, ou konn kòman. Wi, Se janti. Men sa k pase, mwen, ou konn kòman fanm nan panyòl ye, lè yo vini, yo vin janti, aprè, yo pouse grif. Èske w konprann? Èske w konnen fò n swiv? Èske w wè sa m vle di w? Enben, m pral kote l la. Tande? Ok. Fò w swiv moun nan, ou wè sa m di w la, e pa konsa. Se m pou antre anndan chanm nan, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Hola! Hola. Sa k ap fèt? Mwen anfòm. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ah, nou pa pale menm non. M wè w pèdi wi. Sa k fè nou pa pale se paske w konnen pwoblèm telefòn. Men m ap jere pwoblèm telefòn nan. M ap jere pwoblèm telefòn nan. E sa k mennen w pa bò isi menm jodi an? Bon, paske m gen anpil bagay pou m pale avè w. Pa gen pwoblèm. Bon. Cuéntame, cuéntame. Bon, pou m kòmanse, m ap di w yon bagay. E premye, m ap di w eskize m paske m parèt la konsa. Oh, non, non, oh. Nou pa t gen randevou. Ah, ou konnen pòt, gade, ou pa gen pwoblèm. Menm ke la e pa lakay mwen li ye, e kay zanmi m li ye, men mwen menm ansanm a misye tankou frè nou ye la, es tu casa. Bon, ban m esplike w kisa k mennen m la. Wi. E m vin la vrèman vre pou m mande w yon gwo sèvis. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kisa l ye menm? Bon, m ta swete ou ka fè l pou mwen. E m ap di w. Tande, tande, tande. Pou m pa dekoupe sa w ap di a. Ou konnen, ou se yon moun ki ede m anpil. Ou se yon moun, ou konnen nan Sendomeng tout bagay se anpil bagay. Men ou se yon moun ki pèdi tan w, ou rann mwen anpil sèvis. Se youn nan rezon ki fè, depi w ta bezwen yon sèvis mwen, Mwen menm, m la pou m rann ou. Bon, si l posib menm pou m fè l menm, m ap fè l a tout kè m, tout mwen menm. Pale avè m. Mèsi. Bon, m chonje lè nou te fèk kwaze a, nou t ap pale, ou te toujou di m konsa, e kòk letan se kouwè fò li ye. Wi, bagay pase, pase. Se sa m, se sa m te panse. Se sa m te panse. Paske w konn ap viv ansanm avè yon moun, ou panse se yon frè l ye pou ou, epi menm yon kouzen lwen l pa menm ye menm. M chonje w te toujou konn ap di m ke ou renmen n anpil. Bagay pase toujou. Ke li se bon zanmi w tou. Sa yo bagay pase yo ye. Tout sa w ap di yo pase, pase. Enben ok, E pa vre. ban m esplike w. E jodi a pandan m te m te gen m te fè kèk bagay, m te lakay la, telefòn mwen sonnen. Lè m wè telefòn nan sonnen an, m wè nimewo a, m panse konprann se te ou menm ki te rele m. Non, non. Enben se sa. Ki nimewo ou wè a? E nimewo telefòn nan, nimewo telefòn ou an, sa ou te konn itilize men avèk kòk la. Oh! Anben telefòn, telefòn nan nan men kòk letan l ye, Wi, wi. li remèt mwen kòb m te, m ba nan. Wi, ban m esplike w. Kounye a lè m pral. Kiyès ki rele w menm? Kòk letan k rele m. Oh oh! Kounye a. Ale, m ap koute w. Sa k pase lè m pran apèl la, e mwen di men, mwen di non paske m panse se te ou menm. Kounye a li pale avè m, m sezi paske m pa t panse misye t ap rele m. Sa l di w menm? Kounye a li rele m, m tande l nan telefòn nan yon ti jan kòmsi yon moun ki gen yon pwoblèm, bagay sa yo. Kounye a m di l konsa, ebyen ok, kounye a m al wè avè l pou m ka wè sa l genyen. Lè m rive sou kòk letan, vrèman vre kè m fè m mal. Sa k pase? Kòk letan pa bon menm. Kòk letan. Talè, talè, lè w di pa bon an, kòman? Kòk letan pa bon menm. Li kòmanse ap esplike m yon sanm de bagay ke fi a kite l, li gen. Ay! Ban m esplike w. Li gen ex mennaj li. Kijan l te di m te rele ankò? M kwè. Denika, Denika. Denika, wi, Denika l te di m. Kounya, fanm sa misye te gen kounya, se Denika k te voye fanm nan pou li. Talè, talè, talè. Ou di konsa, Fanm sa l gen koulè a ki rele Deila, se Denica. Se Denica ki te voye. Kounya Denica te voye fanm nan, konnen pou l te brize kè l, pou l te itilize. Ebyen sa k pase? Pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm? Konnen se ou menm ki fanmi m nan Sendomeng, donk bagay sa m pa ka kite l san m pa eksplike w. Sa tèlman boulvèse m. Non men cheri pale. Ou konnen jan lè w te lakay la jan ou wè Youri te. Bon, pandan w ale a la, franchman bagay yo vire. M pa konprann, sa k pase? Mete w pli, tankou m pa konprann, mete.